gaz k ap bay nan manifestasyon la. Polisye kontinye ap bay. Anpeche moun yo moute. Gen devwa e l gen dwa pou l goumen pou sa k pa fè l byen. Malgre tou, lapolis rantre nan jwèt la, l ap fè jwèt konze yo. Nèg yo se ransone y ap ransone moun, aprè yo fin ransone moun pil lajan pou yo pwomèt yo ap mete yo premye minis. Kounye a la, yo pase woulo konpresè a sou prezidan BNC a. Aprè prezidan BNC a, gen lòt moun ankò. Prezidan BNC a ki li menm, l ap salye kouraj li tou, li te pran kouraj ak de bra l denonse. Men gen lòt tou yo ransone ki pa denonse. Se sa nèg y ap mache fè la. Jodi a la, tout moun tande vann kòripsyon ki pa fòme malerezman de sitwayen ayisyen. Ebyen nou vle fòme èt ayisyen an. E se nan mank de fòmasyon èt ayisyen an wi ki mete polisye sa yo nan kondisyon sa a pou yo konprann pandan pèp la ap revandike revandikasyon k ap bon pou yo wi, paske yo menm yo asasinen yo pi mal pase popilasyon sivil la. Lè bandi. 2, nou tout nou tande l, nou tande tout lavi wi k ap fèt. Aprè nèg yo fin pase tout tan yo, y ap ransone moun ki pou te di yo y ap mete yo premye minis, ebyen kounye a la yo rantre nan ransone tout moun pou yo mete yo direktè jeneral. Nou tande sa k pase avèk skandal o nivo de la BNC. Erezman, le direktè, le prezidan de la BNC te pran kouraj ak de bra l al kritike yo. Men yon pakèt lòt moun yo ransone ki pa ka kritike e ki bay kòb deja avèk pil ekip sa, avèk pil konze sa yo ki la. Mesye, m swete ke batay la, se batay nou tout. An nou enplike e nou envite tout popilasyon an pa pran nan entimidasyon. N ap batay, nou prale jiskobou. Fòk peyi a sove, fòk operasyon pou li.